sa, e ti vòlè. Kiyès sa? Kote m ye la? Ou. Talè w pral konn kote w ye la. A menm Mari. Ou pral konnen talè. Alo, bòs mwen. Piti a nan baz mwen la a, wi. Enben sa w ap fè, m ap tann ou. Enben pa gen cho. Wè. Wi, m pral fè misye pale ban mwen la, tout bagay nèt la. Wè, m pral jere misye. Enben oke. Kaka nèg yo fè m la menm. Sa patwon an t mete m la. Kote w pral lè w fini konsa? Sòti. W ap sòti? An pasan, m te gen yon bagay pou m anonse w wi. Yè swa m pa t gen tan anonse w sa. M vle anonse w li kounye a. Pardon? E m gen yon semèn m pral fè Okap. M ap mande w pou w te ka, si w te ka al kay manman w pandan semèn sa a. Ou gen yon semèn ou pral fè Okap, epi se kounye a w ap di m sa? Ah cheri, yè swa m vini m tèlman fatige, sa k fè m pa di w sa. Kòman sa ou di pou m al kay manman m? Wi, ou pral kay manman w. M te marye avè w pou m al kay manman m ou di m. Ah bon m di w cheri, yon ti sèvis m mande w. Depi kilè w te tout moun konsa m wè w vin chanje, ou gen yon pakèt bagay w ap pale m pa ka konprann, ou vin biza nan menm nan kay la, sa k pase? E m pa vle kite w la poukont ou. Ou ka konprann. Depi avantyè sa k fin pase a m pa konprann ditou ditou ditou. Monchè m pa konprann sa w ap di m nan, m pa konprann. Ah cheri ou ka eseye konprann mwen. But m pa vle kite w nan kay lan pou kò w. Ou vle ret nan gwòsè kay sa pou kò w? M pa wè gen pwoblèm nan sa non. Ah m pa vle kite w pou kò w. M pa t marye pou m t al ret kay manman m. M konnen e pa kay manman w ou pral rete non. Ou pa tande? M ap fè yon semèn m ap vini, lè m vini m ap rele w ou tounen. Kòman sa m pa konprann ou depi avantyè gon bagay ki fin pale ou bizar ou pa konprann pa konprann sa k ap pase a ou vin chanje avè m kòman eksplike m. Cheri m pa chanje. E pa madanm ou m ye? Ok m ap gentan eksplike w men kounya m ap sòti. M te pot kòb pou ou pou w ka al jwenn manman w. Ok mèsi cheri. Ou konnen m renmen w anpil. Mwen renmen w tou wi byen ke w ap fè m fache. Mwen renmen w tou ou konnen w ap fè m fache. Lè m vini m ap rele w cheri. Bye. Yo, ou byen bòs mwen? Ya man. Depi kilè yo pot misye la? Depi yè misye nan baz la la wi. Yo, enben fò ta fè misye pale wi papa. Fò misye ta di nou tout sa l konnen nèt man. Paske w chonje man, patnè a vin lakay la man, nou te di l konsa n ap ede l. Konnen n gen 6% nan kòb la. Lè w fin fè misye pale man, w a rele m man, pou di m tout sa k pase nèt. M konn tout bagay bòs sa, n ap jere misye. Ou chonje nou gen 6% nan kòb la man. Yeah, m konn tout bagay, misye nan baz mwen la, n ap jere misye. Fò ta fè misye di w tout bagay wi man. Non, misye pral pale la bòs sa, pral byen travay misye la. Ebyen ok, lè w fin travay misye, w a rele m. Men pa gen pwoblèm non. Fè misye di w tout sa l konnen. Tout bagay nèt. Ebyen ok man. Wè bòs sa. Ya. Ebyen m ap vire. Anben pa gen cho non bòs sa, misye nan men m wi. M gen lòt bagay yo m ap jere man. Lè w antre nan baz n ap pale. Anben pa gen cho non. Ebyen ok. Yeah. M ap travay misye la. Ou tande sa bòs la di a wi? M pa tande anyen non mesye. Ou pa tande anyen? M pral byen jere w la. Mwen Mwen nou pran m la, m pa konn sa m ap fè la, but m tande n ap pale de kòb, m pa konn anyen nan bagay sa. Ou pa konn anyen? Ou pa okouran de sa k ap pale yo nan lari a la? Non. Ou pa tande anyen? W ap plede. A, ou pa konsyan de sa w fè a? M pa konnen, m pa konn anyen. Ou pa. Kòman patwon w nan rele? M pa konnen, m pa. Kòman w pa konnen an? Lè lajan t ap vòlè ou t ap pote ale a, bay kiyès ou te pote l? M pa konnen. Leve, leve kanpe tèt ou. Koy. Ou p ap pale? Ou pale, ou p ap pale. Ban m jere w. Deranje w la. Èske w p ap pale? M pa konnen. Kòman patwon nan rele? Ou pa vle pale, mwen m ap fè w pale mwen menm. Èske w pa pale? Ay! Ou pa vle pale? M ap fè w pale, m ap fè w ban m tout verite. M pral fè w ban m tout verite. Se vòlè w ye, y ap bay ou, w ap fè teyat, ou pa vle pale. Gade jan ou chwazi soufri pou yon bòs. M pral fè w peye tout sa w fè yo nèt la. Ay, w ap fè teyat nan men. M pral jere w. Ou pa vle pale? M pral wè si se yon bout fè w ye ou menm. Ou pale ou pa vle pale? Hein? Sa k nan pòch ou la? Oh. Gade lajan nan pòch misye mesye. Oh! Ay ou chwazi soufri tout jan ou menm. Gade kòb ki nan pòch ou, w ap fè tout teyat sa yo menm. Gad mesye. Ah! Pral byen pase la piti. Ah, ou te vle ale epi pou tout bagay sa yo. Chè, m pral ba w sèvis tande mafya. Èske w p ap ban m verite? Ok, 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 m ap pale, m ap pale. Anben pale non, pale non. Se verite m bezwen, pale non. A yon kondisyon, si m di w ki bò kòb la ye, w ap kite m an vi. Pale, pale, se sa m bezwen nan men w. M bezwen tout verite. M vle konnen kote kòb la ye. Ok. Kòb la pa nan men m li ye, but M te pran kòb la, bon, m te remèt li. Ou te remèt li? Kiyès ou te remèt kòb la? Bon men kòb ou nan men w w ap byen pase bagay w ap di ou te remèt moun. Kiyès ou te remèt li? Kòb la yo te ban m, yo te ban m nan kòb la, ya kòb sa m ap fonksyone, m ap viv. E pa sa m bezwen nan men w. Se kiyès ou bay kòb la? M vle konn non moun ou bay kòb la epi w ap ban m adrès moun ou bay kòb la. M pa konn non moun nan non. E si w pa ban m verite, m ap kase tout zo nan kòt ou. M pa konn non moun nan, m pa konnen. Kòman w fè pa konn non l? M pa konnen. M vle w ban m adrès li, ban m non l epi pou nou fini avèk bagay sa. Si e pa sa, ou deja mouri la jodi a la. Shit, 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 shit. Sa gen la cheri? Pit, m pa gen kontwòl piti a depi avan yè m pa tande misye. Ou pa eseye rele l? M rele l, m pa jwenn li, telefòn sone san repons, m pa jwenn misye menm, m pa konn sa k pase. Piga nèg la ap trayi nou non, cheri. M pa kwè misye ta fè yon bagay konsa. M pa konn sa pou m fè la, m monte m desann, m pa janm gen kontwòl misye menm. Franchman sa son tèt chaje. Ou pa wè piti a? M pa wè misye, m pa wè misye. Ou pa eseye tcheke l nan baz li? M tcheke l, m tcheke l, menm kay misye m ale, m mande manman misye pou li, yo di m yo pa wè misye menm. M pa wè sa pou m fè la non menm. Piga misye vin fè yo pran nou la non cheri. Bagay la grav. Bagay la grav. Shit. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Kounya nan ka sa, sa nap fè? Nap swiv toujou. Se pale ou pa pale, ou pa banm non misye. M pa konn non misye, m pa konnen. Ou pa konn non misye? M pa konnen, m pa konnen. Oh, gad yon tete, apa misye ap rele sou mwen. Bon, ou gen grenn nan mouda w? Kounya m fin sou kot kòb la ye. Ou di m kot kòb la ye? Bon, ou poko menm kòmanse pale menm ou di m kot kòb la ye? Ou ka kite m ale, but m te di w kot kòb la ye, m gentan. Kibò kòb la ye? M pa konnen. Kòman w fè pa konnen? Kòb la se ou k pran kòb la se ou k bay li. Li pa nan men w nan men kiyès li ye? M vle w ban m nan men kiyès li ye. M pa konnen, m pa konnen. M ap kontwole sou 4, ou pa di m nan men kiyès kòb la ye la, m ap fè tèt ou la. Ou vi w avèk kòb la, kisa ou pi renmen ant 2 a la? gentan di w wi. Ou gentan di m, kisa ou di m? Vi w avèk kòb la, kisa ou pi renmen? Zo, yo te ban m nan kòb la, but kòb la pa nan men m. Vi moun ou bay kòb la avèk ou menm. Nan nou de a la, kiyès ki renmen tèt yo pase lòt la? Ok, ok, ok. On sèl kondisyon pou rekipere kòb sa, e misye gon ti sè l ki toujou ap sot lekòl, li konn ap pase bò teren an pou kont li, e sèl ti sè a pou ta kidnape pou ta jwenn kòb sa. Idantifye m ti sè a, epi ban m tout enfòmasyon de li nèt. Li toujou ap pase bò teren an lè l ap sot lekòl. Li kout, li klè, e l gen bèl cheve. Men gwosè bouda l. Enben oke. E si w wè m pa ta rekipere, m pa ta jwenn manzè, ou fèk kare pase mizè la la. Kanpe tèt ou. Vòlè w ye, maltrete yo maltrete w. Ale m ale, wè tounen m tounen, si m pa ta jwenn manzè, li pap bon pou ou. Fwa sa m ap elimine w. Kale kò w bay. Ki bezwen lajan pou fonksyone. Epi, lè m vire la, lè m tounen la, bagay yo pa bon pou ou non, m di sa. Sa w fè m yè swa la? Kisa cheri? Ou annik moute w desann. Te fatige bebe. Te fatige, sa vle di w fatige pou madanm ou? Men bebe, ou konnen m fè jounen ap travay. Lè m pa fè jounen ap travay, ou pa wè kijan sa ye? Waw, se sa. Pa enkyete w cheri. Pa enkyete. Pita sa ap regle. Sa k di w m ka tann pita? Sa w panse si m ta reprann sa maten an? Wi, maten an cheri. Ou konnen lè maten l pi bon. Lè maten l pi bon? Bien sûr. Epi w ap di m pita? Kè, mesye, kiyès ki vin deranje? Oblije pran l? FSC, oblije pran l, cheri, travay. Still shiny. An travay an pi enpòtan pase m avè l. Yeah. Bòs la, tout bagay oke wi la. Misye banm tout enfòmasyon nèt wi, sa nap fè? An enben oke, pa gen pwoblèm. Wè. Wi, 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 m tande w, nap relache misye. Enben oke. Wè. Enben oke, baz. Yeah. Non. Cheri. M tande gon afè kidnapin, gon ti gason yo kidnape pou yon koze lajan, m swete w pa enplike ladan l. Lajan? Lajan wi, paske dènyèman jan w t ap kraze kò la pou lajan sa nèg sa pa t pote ba ou an, m swete w pa enplike nan koze kidnapin sa paske. Cheri pa okipe w, m pa konn dosye sa. Li ta Kilè w tande sa? M pa konnen. Cheri, poukisa w fache? Ou nève m la, ou mete m sou lè nè. Tout la sent jounen son apèl a goch, apèl a dwat, tande travay, travay, travay. Sa vle di mwen menm, m sa kòmanse nève m nan kay la. E gen gason k ap chèche yon fanm ki toujou sou fè lanmou avè yo ki pa ka jwenn. Epi ou menm ou jwenn li, w ap fè tenten, tanto se travay, tanto ou pa gen tan, ou pa gen sesi, ou pa gen sela. Cheri. Cheri kisa? Ou fache avè m bebe? Fache avè w pou yon bagay k ap bon ni pou mwen ni pou ou? Cheri, dosye lajan sa m ba l vag deja. Pou mwen m pèdi, m bay vag. Epi w toujou nan yon travay agoch, travay adwat. Mwen m pa konn kote w anplwaye mwen menm. Sa se yon lòt bagay cheri. Èske ou panse m ka ret la nan yon sèl travay, nan yon sèl travay? Sa ou konnen. Dosye lajan m ba l vag. Mwen menm m pa bezwen konn afè lajan w ap pale m nan. Ti tan pa m nan fò w ban mwen l, se sa m vle di w mwen menm. Cheri, e pa m t avè w maten an? M p ap fè anpil tan deyò. Degaje w. Degaje w. Granmoun, granmoun a moun ki fè sa yo tou. Pa vin mete m sou sa non paske w gentan gate sanm nan. Degaje w pou ale kote w prale an, aprè sa pa nan m p ap pran sa nan men w ankò. Pita cheri. Pita si w vle vini. Si w pa vle vini, yon lòt nèg ap fè bagay lan pou ou. Yon lòt nèg? Ya, sa w pa ka fè pou madanm ou, yon lòt moun ap fè l pou ou. Ou t ap gen kò mennen yon lòt nèg la? M pa konnen. Si l Lefò. Si l Lefò? Enben li p ap Lefò tande cheri. Ebyen, ebyen ok. Li p ap Lefò. Li ta Bye. M ta renmen Magalie wi la. La, e la patnè a di m bò li. Eben fò n soumen nou men. N ap soumen nou, wè, n ap kache pa dèyè. N ap kache pa dèyè la pandan l ap pase, epi n ap wè pase pa dèyè nou pran. Ebyen pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. N ap kache la baz, e la l toujou pase. Pa gen pwoblèm. Lajan sa patnè fò n genyen. Fò n jwenn kòb la monchè. Monchè, n ap genyen. Ey, demwazèl. Gade, fè tout sa nou di w anyen mal p ap rive. Pa fè ridikil non. Ou gen chans anpil wi yo jwenn manzè. Kounya m panse ou lib kounya epi djòb sa wa sispann fèl. E si m kwaze w nan dènye lè kap fè bagay sa yo ankò li pap bon pou ou tande. Wè tounen ou tounen isi a ankò li pap bon pou ou. Kounya m panse w lib kounya. E fi m ta fout fiziye w vòlè. Ex la ekri m. Mesye, mesye yo tèlman gen pawòl deyò a. Yo fè moun pè yo wi. Sa se m raz wi la. Oh, sa fè lontan m pa ekri kouzin mwen an wi. M eseye pou m wè si l anliy. Kot limena k rele Vania a? Fi. Oh oh. Hey. Ki mòd pawòl la? Sa vle di ou pa tande vwa m, jwenn baryè an ouvri m rantre. Non, m pa wè w. Ah, pitit m la, pitit. Chita non. E pa mache m nan mache nan jan de sitiyasyon m ye la. Woy, kòman w ranje bagay sa yo la? Oh oh, ou vin lakay mwen ap vin korije m, m pa konprann. Sa m di nan pa konsène m, ou konnen mwen, m renmen quand tout est parfait. Ki vant mennen w la? Van move lavi, e pa move lavi pa ka manje non pitit. Kòman move lavi? Van move lavi. Ou wè se tan m pa t konn genyen pou n te wè, konbyen tan n genyen? Pa gen plis ke 1 an depi n pa wè. Bon, w ap byen pase nòmal, e konsa. Kote bòs ou a? Bòs mwen la, li ap vini. Ya. Wè demwazèl sa? Ou menm ansanm avèk sòlda a. Siveye l pou mwen. Epi lè bòs la vini, misye ap ban m dlo. Pa kite l bouje menm. Sèlman si l mande nou yon ti dlo ba li. Men pa kite l bouje menm. Sa w ap pran nan valiz la la? Pa bouje! Mete w chita w ap ouvè valiz. Sa w bezwen nan valiz la? Pitit o, move lavi gason. Move lavi gason. Ou sonje jan nèg sa te konn kenbe m pa kite m sòti pou m al wè zanmi m? Kounya nèg sa tèlman bay tou vidanf e bagay si m te pye lejè pou m te gen nenpòt 10 nèg sou li. Kisa l fè w la menm? Kisa l fè? Wi. Pitit, ou konn jan zanmi w cho. Kounya la, dans la soirée li vini, nou kòmanse fè yon ti lanmou byen pwòp. Aprè sa misye sannik moute desann. Kòman moute desann? W ap konprann pitit ou pa timoun piti. Kounya le landemen m leve nan maten pitit, Kounye a, m wè kòmsi l te ka fatige nan aswè. Men m panse nan maten l pral kòmsi yon lòt jan. O o! M kòmanse karese gwo po a. M kwè telefòn li sone, atout m ap di l pa pran apèl o se travay li l pran apèl cheri. Menm. M lave men m. Talè, se kounye a w wè l gwo po paske l pa ba w sèvis lan? Kareman. Tèt chaje. Ou renmen lè moun ap demonte w, pa vre? E pa demonte m non. Men nou menm fanm sa yo. E pa demonte, se fè travay ou. Si w pa fè l, yon lòt gason pral fè l pou ou. Hein? Tèt chaje. M pa wè sa m ka di nan ka sa. Ban m di. Machè pa di m anyen. E pa bagay. Sa w bezwen ankò? E pa bagay pou m ta di w. Misye gon koze lajan k ap pase nan tèt li, m pa konn kote l jwenn a lajan. On koze lajan, lajan sa fin vin fè misye pa pale de lòt bagay ankò nan kay la. Sa fè m kòmanse santi m about. Kòman santi w about la? Ou te pran nèg ou cheri, l te bon pou ou. Kounye a si l ap ba w lajan. Li kòmanse twò lou pou mwen. Ou wè nou menm medam ayisyèn, nou toujou gon pwoblèm. Ou wè ou menm, ou wè ou menm, ou toujou ap vin pran pòz manman w. M pa nan bagay sa avè w non, m gen dwa eksplike w afè m, men m pa mande w konsèy. Pa konseye m non, pa konseye m. Oh ma chérie, se pa pran pòz konsèy, se pa ba w konsèy. E m ba ou l si ke l bon, l ap bon pou ou. Ok? Ou zanmi m, m pa ta renmen mal pou ou. Ok? Si w renmen nèg la, l ap okipe w, kisa w bezwen menm? Bò kòt la fèm mal mesye shit. Èske m mèt al kot bòs la? Oubyen m pa anvi al nan bagay, antre nan bagay sa ankò non m te gentan di bòs la m pap nan bagay sa. Bon m pa wè sa m ta fè la non, kèt bò kòt la fèm mal shit. Bon kòm m met lavi ti sèl la an danje, m ap oblije al di l sa. Ou konn travay li? Travay li fè? Wi. Ki travay li fè? Ki metye li genyen nan men l e ki bò l ap travay? L ap antre tout lajan sa yo kòm ou di. Bon. Li just travay. Wi, ki travay? Non men m pa oblije di w ki tout jan de travay mari m ap fè. Anben, si w pa oblije di l, si w pa chache konn sa mari w ap fè, w ap tonbe nan cho mache. M konnen se sifizan, donk m pa oblije di w li. Wi, sèlman antre nan kay la avèk lajan epi sè tou. Se pa sa menm. Rantre ak rad sè tou. Cheri ekout, m pa oblije di w men ki jan de travay mari m ap fè, ou pa konnen se yon timoun ki leve nan gran paran, li aprann metye l, l ap travay sou biwo. E sa w te bezwen m di w? Wi, se sa, se sa. Valè timoun ki leve nan gran paran yo ba, ou pa konn sa? Yo tèlman pa konn jere, yo vin ba. Antouka, se pa le ka. Monchè, met tèt ou sou zepòl ou tande. Oh, oh cheri. Oh. Kote w te ye menm? Se pa voye m ap chache w menm m pa janm jwenn ou menm. Sa k pase w la menm w kenbe bò kot ou menm? Nèg yo, nèg yo, nèg yo kenbe m avan yè la, nèg yo manke touye m tèlman pran kou la. Oh, oh, chita menm, chita papa, chita, chita, chita. Chita, fè chita cheri. Esplike m menm, sa k pase menm? Ah, nèg yo manke touye m, nèg yo kenbe m avan yè la, yo mare m, yo bat mwen anpil bòs la. Akyè, mesi. Non. Bon, m an danje tou la wi bòs la. Sa k pase menm? Ah, paske nèg yo ap mande m tout kòb la, nèg yo manke touye m, yo di y ap fiziye m tout sa, bon. M te oblije tire nan men w kòb la ye la. Oh non cheri! Ah, ti sè w la an danje la. Kisa? Kisa menm? Ti sè m nan danje? Wi. Chalè. Chalè. Fè yon ti boutèy mwen silvouplè. Fè l pou li non. Ou pa ka fè l ou menm? Kòman pou m fè l la? Ou menm ki pou fè l. Enben si w wè sa li p ap fè l. Mwen m pa rete a demwazèl la non mwen. Mwen menm tou m pa rete avè l. Veye m ap veye l tou. Veye santi chalè. Ala w alèz papa. Kòmanse kase tout tèt ou la. E plen plen m poko plen plen la wi talè. Ah ou santi chalè. Fè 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 vantay pou demwazèl la non frè. Ou ka fè l tou wi. Mwen m di w sa deja wi m pa rete a demwazèl la mwen m e veye m ap veye l frè. Ebyen e djòb pa m nan m ap fè l tou wi. Ah ebyen ok. Kounya cheri kisa nap fè kisa nap fè. Touyem. Pa fòt mwen, m oblije pou nèg yo pa touyem bon kote kote kote. Anba la kote li sòti. Talè m te fèt wèl li benyen tou sa epi li kouche. Kyèt si te la nou tap tou demenaje paske l achte lòt kay la deja nou tap tou demenaje. Oh mon Dieu kounya nan ki nan ka sa sa nap fè sa nap fè. Banm eseye rele pou m wè kote l ye. Eseye eseye cheri. pwoblèm, mesye, gade yon pwoblèm, gade yon pwoblèm, gade yon pwoblèm, gade yon pwoblèm. M pran nan. Dekwoche, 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 dekwoche. Shit, kote l ye? Sa l ap fè? Fuck! Pa jwenn li non. Pa jwenn li, telefòn nan sone l pa pran non men. Enben ou pa konn kote l konn ale? M pa konn kote l ale men, m pa konn kote l ale. Enben kisa n ap fè cheri? Fò n al chache l, fò n al chache l. Pye l poudre men li toujou nan mache. Fò n al chache l, fò n al chache l pou n jwenn li pou n demenaje kounya. Fò n pran lari kounya. Wi. Fuck. M pa ka fè sa konsa. Fò n pran lari cheri. Ou pap manyen l mwen map manyen l mwen menm. Ou menm ki pou manyen l mwen map manyen l mwen menm. Ah, genlè endispoze wi menn. Bon sa se akoz de ou menm paske m te di w fè l. Akoz de ou menm tou monchè, ou te ka al fè vantay la pou li tou wi. Ou menm m te di w fè l ou pa fè l epi kounya w di. Ah, ou te ka fè l tou frè. Sa se akoz de ou menm tout bagay sa rive la. Ou te ka fè l tou. Ou te ka fè l tou. Ah men ok bòs la ale. Nan men kòm se travay mwen m ap fè mwen menm m ap oblije ret la men mwen menm m pa t ap rete mwen menm. M ap fè travay mwen tou m ap ret la tou. Ya se bòs la wi, fò m rele bòs la. Bòs la pa ka pran moun mouri li pote ba nou la non. E mwen m pa ka pran nan cho mwen menm. Ah, li genlè ale nèt wi. Jan m wè l la. Men li t ap bon pou ou. Li t ap bon pou nou. Li t ap bon pou nou. Alo bòs la. Ah, m p ap ba w manti, bagay yo melanje nan men nou la. Non, m wè demanzèl la tonbe la, li endispoze menm, menm souke pa souke kò l non. Ah men fò ta rive kote nou wi, n ap tann ou. Enben oke. Ah men kounya la bòs, n ap tann bòs la wi. Enben sa pou n fè. Mwen m pa gen anyen m ka fè la menm. Kè m fè m mal pou ou ma chérie. Kè w fè m mal pou mwen? Paske nou. Poukisa kè w pa fè w mal pou ou pito? M poko janm konn nèg ou non. Paske m ap pran. Epi w di m byen M ap pran tan ke pou m jwenn yon moun sa ki pou di. E si m pa jwenn tèt ou gen pou l ret nan tèt ou gen pou l ret nan men w cheri. M oblije poze poze Ebyen poze toujou poze. Poze may mwen. Nou menm k ap chèche a n ap tonbe. Li malad? Yeah, sa e kouzin mwen. Wi, li malad la. Se de malad. Kouzin cheri. Kòman w ye madanm? Anfòm, ou menm? Sa w gen ki pwoblèm konsa? Ah, mesye a ka ban m pwoblèm. Chita, chita, chita. Ou genlè pa ka kanpe. Tèlman sezi, toule 4 manm mwen yo mouri la. On dirè ke w pa aprann kouzin ou yo lè bòn manyè. Tèlman gen pwoblèm cheri, e pa salye m pa ta salye non, m pa bon. Talè. Kisa nou ye, aritmetik? Nou tout gen pwoblèm. M pa vin la pou joure non cheri. Ou wè mari m voye m kay manman m, manman m pa la. M pase kote w paske fanmi m ou ye, kouzin mwen ye, m vin fè semèn nan lakay ou. M pa vin la pou vin fè m lamoral. Mari w vle fè yon remiz a sè mari w? Non, mari m al travay yon semèn. E bon kòm m potko prezante nou. E kouzin, m ap prezante w Kimi, Kimi m ap prezante w kouzin mwen. Anchante kouzin li. Ay. Men sa w genyen? Ou pa ka reponn non. Nèg la cheri k ap fè m pase mizè konsa, nèg la. On mwen atan fè 5 an anba nan men m konn gouyad tout ti pwason. Pou nèg sa vin mete m chita. Non lanmou kouzin. M renmen l anpil. Ou renmen l anpil. Epi tou. M renmen l. Ou konn met figi w konsa. Si m pa t renmen l m pa t ap met figi m konsa ou konn kouzin. Konnen m pa jwe. Depi afè nou bon kouzin pa wè kouzin. Woy Jezi! Sa w genyen? Oh bagay gason sa son fenomèn wi. Nou twò cho medam. Nou twò cho. Se nòmal pou nou kounya pou nèg la ban nou pwoblèm. Gade. N ap granmoun avan lè nou wi, nou pa konn sa? Nou jwenn lanmè a sale, nou pap vin sikrèl. Ou menm, m konnen w Kimi, ok? Bon, ki pwoblèm ou toujou? Jan manman w leve w la, wi, konsa pou w te ou menm. M mèt ret konsa. Ou pa wè yon bon manyè l ye? M pa cho! Medam, nou pa mande m pawòl, m pral ba nou pawòl. Bay li non. Nou pa mande m zen, m pral ba nou. Degaje w bay li. Nou pa swaf dlo? Bon ti dlo. Ou pa grangou? Gen kè sote pou moun. Gon moun ki mouri? Sa k genyen? Pito te gen moun ki te mouri, men sèl ti pa m nan. Sèl ti pa w la tèt chaje. Men kòmanse bay zen non pitit. Mari m k ap ban m pwoblèm. Ki pwoblèm li ba ou? Ye, ban mwen. Avan yè, pandan mwen anndan, epi m tande yon pakèt bri nan lakou an. Lè m sòti, nòmalman pou m konn sa k pase, paske m pa t kite moun deyò a, sèlman mari m te kite. Lè m parèt, m wè yon pakèt bann mesye a zam, yo menm rale zam sou mwen, m pa konprann, mari m vin biza avè m, li chanje depi lè m fin di m pa konprann sa k ap pase nan lakou a, li pa janm di m anyen, l ap ban m move jan, men kounye a l di m al kay manman m, m oblije pa jwenn manman m, e kote m vini, kouzin pa konprann, ban m yon konsèy timoun, m pa konn sa pou m fè nan ka sa, m pa konn sa pou m fè. Mesye sa yo ki te rale zam nan, ou te wè vizaj yo? M konnen yo, m wè vizaj yo wi. Vizaj yo pa enkoni pou mwen. Tèt chaje. Nan bagay sa w tonbe kouzin. Se pa ri wi non men gen de bagay ki fè w ri. Non, e nan sa m ye la. Se pa ri pou m ta ri men gen de bagay. Ou wè, ou fè, ou tande sa m te di talè a? Ou kenbe l? Mwen m pa nan kache pou okenn nèg. Men, m tande. Èske w konn travay li kouzin? M pa konn travay li non. Gade yon bann medam. Bon, kisa nou ye la menm? Kòman nou ye la? Ban m pale bagay serye. Nou gen nèg nou pa konn kote n ap travay, n ap rantre lajan. Ou pa konn nouvèl sa m pran la. Sandro? Wi, wi, m rele misye. Bon, nan ka sa la kounya, sa n ap fè la? Sa genlè li menm. E pa li non men. M pa konn nimewo sa non. Alo. Kisa w di m la? Repete sa w di a ankò. Kyèètt! Shit! Yo, yo, lajan pa nan men n non frè. Apèl la koupe wi men. Apèl la koupe. Apèl la koupe m pa gentan fin tande tout pawòl misye yo non. Epi m tande l te di nèg yo twò bagawonn. Shit, enben fò n ale cheri, kot kòb, kot kòb, kot rès kòb la? Enben banm mèsi. Enben men li wi cheri, sa n ap fè, sa n ap fè? Cheri, sa pa gen fanm li ase. Li tou twò dòm. Sa ase, sa ase. Sa ase. Enben, m sipoze al avè w? Ou pa bezwen ale. Si gon bagay, m a rele w, m a rele w. Ret la. Yo, m ap vini, m ap vini tande baz. Ya. Ok. Gen la apre sa. Ban m di w, lè yo ba w yon lòd ou menm, ou pa janm egzekite l byen? Monchè bòs la, se pa fòt mwen menm. Monchè m p ap ba w manti bòs la. Machin mwen pa gen gaz, epi tou kèlke semèn rive la pou m fè sèvis ladan l, m pa gentan fè sèvis ladan l. M oblije pran yon moto pou vin lage m la pou m vin kote w. Ou pa t ka pran kle a nan men madanm mwen menn. E talè a madanm ou vini bòs la. M te konn sa wi menn. M fèt sot rele l la, li di m li fèt rive. Ah ok. Bòs la, avan m pale avè w menn, m ta renmen poze w yon kesyon. Pase gen de bagay m pa ka konprann e kòman m fè lakay ou an, pase gen de vizyon m ap fè, m pa ka imajine m kòman m fè m fè lakay ou an m vin ansanm avè w menn. Cheri! Cheri, sa ye misye. Sa k pase la menm? Sa k pase? Yo, m rive m jwenn demwazèl la endispoze kouche nan mitan bagay pou kò l baz. Epi fè l fè ti kouche non. M pa wè nèg, m pa wè youn nèg. Sista! Men. Sista! Pase ti dlo nan figi l non. Yon moso katon. Pase ti dlo nan figi l. Yon ti dlo, yon ti dlo. Li ka kèk bagay nèg yo ba li non men. Debou. Cheri kot dlo a? Men mwen wi cheri. Bebe. Sista. Sista. Gen l ap leve, gen l ap leve. Sista. Cheri, sa k pase w menm? Qu'est-ce qui t'arrive ma chérie? Anyen non. Anyen non. E nan lari m jwenn ou wi, kouche nan mitan yon lari pou kò w wi. Ou di m anyen non. Sa k pase w menm? Ou te sòti san manje pou vin endispoze? Non, m te gentan fè manje la. Non. Monchè, gen de bagay ou pa t ap konnen vre non men. Paske, e. Nèg yo te debake lakay la ansanm avè w menn. M pa konn si w raple w ke yon bagay lajan te pase. Ou raple w de bagay sa yo? Ya. Ebyen, e bòs ou a te fizye w lakay la menn. But, mwen menm, m te wè w gen potansyèl menn. M te fè yon jan pou ou. M pa bezwen esplike w men sa m te fè. Ou konprann sa m di w lan, en? Men m te fè yon jan pou ou. Bagay granmoun. Ya, bagay granmoun. Bagay granmoun. Men m konnen w t ap bliye tout sa w te konnen. Men m te fè yon bagay granmoun pou ou. Gad sa k rive. Gad sa k rive jèn fi a mesye. Tout sa e jeneral la k fè sa. Si misye te koute m, li te pot lajan nan baz, tout sa pa t ap rive. Men kounya gad kote demwazèl la manke mouri sou pant mwen. Bondye pou nou, li pa mouri men li pa fè anyen ki mal. Li bon, li bon, kijan w ye? Ou byen? Ou pa pèdi anyen nan valiz ou. Ou pa pèdi anyen nan valiz ou. Ou anfòm, ou anfòm? Gade pou wè cheri, si telefòn li la. Telefòn li la. M panse tout bagay li la. M pral lopital oubyen? M pral lopital talè konsa, bon m ap rele moun pou mwen. M ap rele chofè a. Ou pa konn sa k pase, ou pa konn sa ki te rive, nèg sa yo mechan wi. M ap rele chofè a. Nèg yo pa manyen w? Non, yo pa fè m anyen. fanm? E jij, kote yo te mete m nan te gen anpil chalè, solèy la te cho. Mesye sa resi rantre bonè nan kay la. Ki jan w te bonè? Ki chans ou vini bonè konsa? Kite m di m vini, oubyen ki chans ou la? Bon, ou konnen, fò m rantre bonè yon jou kanmenm. Waw, felisitasyon, m resi fè w byen. Bon, m byen tou, m pran yon ti poz nan travay la. M ka gentan plis pou ou nan kay la. Waw! Humm! Bèl konpliman. Ou poko. De tout fason, gen de bagay m pa oblije di w pa rapò a reyaksyon w. Yè maten m te di w pa di bagay. Sa k fè sa k fè? Sa k genyen ou manje? Manje pa twò enterese m non nan moman. Ou malad? Paske gen de bagay ki rive m, m ta pito te malad. Ki pwoblèm ou egzakteman? Pwoblèm mwen pa grav non cheri. Men sa ki li touchan. Ou gon moun mouri? Prèske. Manman w mouri? Non, pa mouri cheri. Eskize mwen. Ou sonje ke m t ap di w ke m pa enplike nan dosye piti yo te kidnape pa vre? Se mwen ki te fè kidnaping lan. Ay! Enben, ban m di w ti bagay. Sa vle di a. Bòs mwen, m p ap ba w manti. Sa w fè pou mwen an bon anpil. Menm lè m te antò vre, m pa t dwe sa, m pa t dwe fè sa m sa m fè a. Men malerezman l te oblije fèt, pa lòt patwon an touye m. Monchè w fè yon gwo bagay pou mwen la. Ou wè, nenpòt sa k genyen, pa met nan tèt ou ke m pral trayi w, m ap toujou fidèl ansanm avè w menn. Tout bagay gen pou pase byen. Menm lè m konprann nou vle met yon fen nan bagay yo, men depi w vle rekòmanse ankò, tout bagay ap oke. Ok, m konprann ou wi menn. Men kite m di w yon bagay, ou wè bagay sa yo, yo gen twòp danje ladan yo menn. Madanm mwen, konprann, tout bagay sa yo, kounye a si m vin gen yon timoun, m vin wè bagay sa yo ap met vi nou an je menn. Gad jan nèg la fiziye w, li rale zam sou madanm mwen, ou konprann? Sa yo menn, yo fè m mal. But, m fon kanpe sou bagay sa yo. M gen lajan pou m viv a madanm mwen, si m ta gen yon timoun, ou konprann? W ap sèvi m yon lòt jan menn. Monchè bòs sa, depi w gen lajan se mwen ki gen lajan wi. N ap viv wi. Men lè n pa refè bagay yo, men m konnen w pa ka lage m. Ebyen baz, e konsa bagay yo ye. M dakò, yon bagay konsa li ye. Men, m kontan dèske w konnen ou gen tò. Wè depi yon nèg reskonsab tò l, se pi gwo bagay. Ou reskonsab tò w menn. Kounye a nou pral avanse yon lòt jan, nou pral fè biznis. Nou pa nan jan de bagay sa yo ankò menn. Ou konprann? Yo, ou konn sa m ap fè men, m ap retire w nan djòb sa wi papa, paske bagay sa ka fè m pèdi lavi m, m pa vle. Ah depi sou lè nèg yo te kenbe m nan anba sa menm, nèg yo pa touye m e Bondje, nèg yo tèlman bat mwen menn, ah pou jis kounya la ap tèlman ap fè m mal, ah nèg yo pa touye m e gras Bondje bagay sa menm, m pa ta swete nou enplike nan bagay sa ankò non, ap veye, N ap met bagay sa atè menn, n ap met bagay sa atè menn, n ap met bagay sa atè papa, nèg ap chache lòt aktivite menn, yo. M ap ba w mwatye nan kòb la menn pou w ka tounen lekòl menn. W ap fè w tounen lekòl menn epi rès kòb la menn, m pa konn sa w ap fè avè l menn. Chache yon bagay ou fè tande menn. Sa vle di, figi w pa jwenn pou w pran yon grenn met nan men m? Poukisa cheri? E pa pou yon makak ou pran m? Pa pran w pou makak. Ok, non, lè m te, non, non, pa dekoupe nan sa m ap di. Lè m t ap pale avè w lan, sa w te di m? M te di w non. M te poze w kesyon, kisa w te reponn mwen? M te di w non paske m te pè reyaksyon w. Ou te di m non paske w te pè reyaksyon m. E kòman w fè vin di m sa kounya la? Sa k di w mwen menm m p ap gen yon pi movèz reyaksyon? Bon, depi m ba w verite ou ka reyaji. Depi w ban m verite, e sa k fè w pa t gentan ban m verite a deja? Donk ou bezwen m annik ret kouche anndan la epi m tande yo vlèp yo touye m. Konsa, m p ap ba w manti, lè m vin imajine sa m te fè a, se yon big mistake mwen wè m fè nan vi m wi papa. Yo, m annik gade depi lè bòs la fin ban m lajan l di al nan baz avè l papa. Yo, kòmsi se yon bagay m gen k ap pouse m, m wè se sere m al sere l sere lajan. Lajan tante w. Monchè ban m di w, ou wè la, tout bagay, tout bagay fini, men etandone pou sa w fè pou mwen, monchè sa p ap rive ankò tande papa. Wè tout bagay nou gen pou n pase byen. Nenpòt lè n ta rekòmanse bagay yo. Kòm ou di tout bagay fini pa gen danje. Wa konprann? Men nenpòt lè bagay yo rekòmanse, w ap jwenn sèvis. Ou konprann? Mouri. Gad jan w manke pèdi ti sè w la. Gad jan m manke mouri. Ou pa manke, ou pa ta Yo, m pa t kwè w non lè w di m sa men. Paske sou blòf yo travay. Ou te ka annik rete konsa w pa janm wè m baz nèg yo touye m, nèg yo fin avè m menn. Yo men, n ap bay bagay sa. Anpil danje ladan. N ap bay, yo tann mwen la, tann mwen la baz. Yo, ok, m ap tann ou. Twòp danje, biznis mwen m pral fè. Monchè, pandan m ap pale avè w la, se yon nèg m ap tann la menm. Kounye a la, li gen anpe bagay l ap pot ban mwen, m rele w pou w ka ede m chaje machin nan. Machin nan kanpe sou teras la lòt bò a la, baz. Pou nou ka pran bagay yo met nan machin nan epi n ap monte. Bòs sa, m poko manje non. Depi maten, m nan lari, m poko manje non papa. Yo, men nèg la bipe m papa, ann ale avèk ou poko manje avè m. Men ok, n ap lage. N ap lage. Malade sa bòs la. M pa ba w manti, madanm ou plen. Oh! Sa w bezwen nan men madanm mwen menm?